pale. Bonjou moun rezo yo. E nou pa vini pou nou rete. Alò, e jan n ap gade kabrit sa la, depi w ka kouri ansanm avèk yon kabrit, jan n ap gad kabrit sa la, li pou vann. Kabrit la pou vann. Li pou vann. Sa vle di, pou pri a, ki N ap vann nan pri kabrit. Nenpòt pri, depi w konnen yon pri kabrit ka vann, depi w konnen pri kabrit la, vin achte. Depi w ka kouri ansanm avèk yon kabrit, voye kòb la ba MonCash. Epi n ap vann. Ba MonCash pou voye kòb la tou. Nou p ap pran anpil tan. Nou p ap pran anpil tan paske. Ou sinon, si w pa ta vle kouri a, ou wè kouri a p ap bon pou ou, just voye kòb la pou nou pa MonCash ou Natcash. Epi n ap esplike kabrit la, kabrit la ka w, li pral vini. Epi mache prese paske kabrit la p ap ka rete twòp. M tande w bri pye. Wi, jan w tande nou an. Nou pa gen anpil tan sèlman si w ap gentan di sa avan li pi ta nèt oubyen sa fè n pa vann li lajounen se paske ou konnen lajounen kabrit la nan raje a l ap gaye, nou pa ka twò anmède nou kite li manje, se lannwit la nou ka vann. Epi yon kabrit lannwit nou gen. Nou pa gen anpil tan, si w enterese ekri nou prive. Mèsi. Men nou deja lage pye n ale. Men fò veye anvan. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi, mesye.